Bonswa lemond, bonswa pèp ayisyen, bonswa peyizan m yo, les haïtiens, les haïtiennes. Jounen jodi a m vin pale nou de politik, politisyen ayisyen, ayisyèn yo. Gon rimè k ap kouri la, y ap pale de Michel Martelly, konprann, ki retounen ankò nan politik Ayiti, konprann. Jiske gen anpil moun ki pa vle tande de, y ap pale de Michel Martelly. Pou mwen menm, Michel Martelly, ou mèt tounen Ayiti pi vit ke van, paske mwen menm, depi lè m gen konesans, depi lè m fèt, m konnen gen pati politik, prezidan, senatè, depite, eksetera. Se premye prezidan mwen k pase an Ayiti ki fè yon bagay ki miyò. Ou wè sa m ap di nou an? Mwen pa di li bon, li bon kòmsi sa pou l te regle, l te regle l non. Men, Michel Martelly miyò ke yon lòt. Michel Martelly, li bay moto gratis, li bay ede pèp, met manje nan lari pou tout moun manje, li bay lekòl gratis, e lòt nasyon pa ranse avè nou nenpòt ki jan. Ou wè sa m ap di nou an? Pou mwen menm, pase 9 avodri sa yo mete ap dirije nan palè a, pito se Michel Martelly yo te mete la mil e mil fwa. Depi lè m gen konesans menm se Michel Martelly, m toujou, mwen wè ki fè yon bagay ki miyò an Ayiti nan afè politik. Ou wè sa m ap di nou an? Y ap pale de Muscadin, m pa di Muscadin pa bon, paske Muscadin, m wè l ap fè yon bon travay tou. Y ap pale de Guy Philippe, m pa di Guy Philippe pa bon non. Pelo mwen Guy Philippe pa kòmsi l ap fè yon bagay ki hors la loi, ou wè sa m ap di nou an, men l poko dirije, m poko konn kisa l ka fè, kisa l pa ka fè. Men Michel Martelly dirije deja, m wè kisa Michel Martelly fè. E pa kont m kont Guy Philippe, se pa kont m kont Muscadin. Paske se 3 nèg sa yo se grenn mwen. Men si yo mete Michel Martelly tou, paske m konn sa l fè deja. Mwen menm m kwè nan Michel Martelly, m ap viv nan Repiblik Dominiken. Kwake lè yo tande Michel Martelly ta prezidan, poze kandida pou prezidan Ayiti, men m ap pral vote Ayiti dirèk pou Michel Martelly. Konsa tou si Michel Martelly pa poze kandida, Guy Philippe la, Muscadin la, m ap desann Ayiti, m pral vote pou nèg sa yo. Apre sa pa gen lòt ankò. Se lòt moun yo mete, mwen menm, m pa nan vote, m pa nan fè politik ditou. M pa egziste pou moun sa yo. Ou wè sa m ap di w la? Men Michel Martelly m ap tann ou rapid vit, kenenpòt kote w ye, moun k ap pale w mal, se tèt yo pa renmen. Yo pa konn sa k gou, yo pa konn bagay ki bon. Ou fè pou moun wè deja. Ou wè sa m ap di w la? Anpi tout dap sèt. Moun ki kontan, kontan. Sa k pa kontan, anbake. Kite panse pa nou nan kòmantè a. Pa bliye tou, m malad nan bouch. Yeah.